Woy, Jezi papa! Hey! Ti tèt zen sa tèlman bèl. Han! Pou depi tann dat ti bab ap vòlè Ayiti yo resi kenbe ti bab nan vòlè atò? Hey! M jwenn zen pou m bouyi. Hey bon, bon, m pral bay Fafou zen sa. Oh oh! Kite m fon chita, ban m tcheke la pou m rele Fafou. Fafou resi jwenn jistis li atò ansanm avèk ti bab. Pou vòlè bagay ti bab, pou vòlè bagay Fafou ti bab vòlè Ayiti, yo resi kenbe ti bab nan vòlè atò? Bon m rele Fafou m bay Fafou zen sa. M pa kenbe zen sa pou kont mwen. Ooh, telefòn nan ap sone. Oh oh. Apa Fafou voye apèl mwen ale, sa k pase? Dichaj telefòn li dichaj? M pa konnen dichaj telefòn Fafou dichaj. M eseye rele l ankò. Wi alo kòkòt. Dat m ap rele w nan telefòn nan, m gentan ba w premye apèl deja, m wè apèl la koupe, m pa konn si se dichaj telefòn ou dichaj. Pitit, ah kite sa, son zen wi m rele w pou m ba ou la pitit. Nou jwenn news pou nou bouyi, on zen m rele w pou m ba ou la. Kisa? Avèk bagay kowonaviris sa ou pa nan bouyi zen nan telefòn ansanm avèk moun? Sa k pase Fafou? Non, pa fè m sa, pa fè m sa Fafou. Si gon moun ki rele w ki di w yon bagay de mwen, ki di w m di w yon pawòl de ou, ou mèt di m, pa vin di m sa. Kisa k pase? Ki pwoblèm ou gen ansanm avè m? Kisa? Yo di w konsa depi se moun ki chita pale afè moun nan telefòn, y ap gen kowonaviris? A Fafou machè, e blag w ap bay? M pa kwè se bon. Ou konnen se avè w pou m bouyi ti ze, ou konnen lestomak mwen glise, m pa ka kenbe pawòl. Ou konnen lè m gen ti tèt ze yo se avè w pou m vin bouyi yo pou m dechaje lestomak mwen, epi se sa w di m? Oh, ou kite fè, ou kite fèzè pou mwen? Ay non Fafou, non la m fache. Ou pa ka di m konsa ke w kite fèzè pou mwen. Kòman w kite fèzè pou mwen an? E pa nou de ki te konn fè ti fèzè nou ansanm? Ou kite fèzè pou mwen? Non, ou fè m fache machè. Ou pa ka di m ou kite fèzè pou mwen. Oh oh, gad yon tenten mezanmi, men fi a fèmen telefòn nan nan figi m wi. Hey! Jezi! Pou jan m konnen m pa ka kenbe pawòl pou jan lestomak mwen glise. Wouy Jezi papa, pawòl sa ap resi pete fyèl mwen atò.